E mwen m pa ka nan radòt sa menm. Tout jenn fanm gen nèg. Tout jenn fanm gen nèg. Mwen m manke moso kòman m fè pa ka gen nèg mwen menm. E kèlkeswa sa m jwenn jodi a m ap fout lapat sou li. Twòp radòt monchè m gen sa nan menm la e pouvwa l ye. O kaka. O o. Gad yon ti grenn k ap vin. Ou wè sa? Ou pral pale m mwen cheri, poze w. Yo, flannè m pale w. Konbyen moun ou wè k ap pase la? Fon ti vire m. Poukisa? Ou ka pase wi. Ban m di w. Ou pa konn koze a fanm? Sa vle di w ap pase la se mwen ki pou rele w pou vin koze avè m? Ti koze mesye, poukisa? E pa e poukisa menm. On fanm ou ye gason k non. Ou pa t sipoze kite m rele w. M ap koze avè w. Sa vle di ou pa renmen m? M pa renmen w. Gade m byen, ou pa renmen m? Non men m renmen w men m gen mennaj. Ok, ou pa renmen m toujou? Oh. Poukisa la ou poukisa? Avanse. Avanse. Ou gen mennaj. M te mande w si w gen mennaj? Koze avè m. E tonnè boule m ou pa koze avè m pou bon pou wè sa k ap pase w la. Koze avè m m di w wi. Ou gen zam. Koze avè m. Ou pa tande sa m di la? Koze avè m m di w. Ok, je t'aime. Ok, je t'aime. Konsa w koze? M pa konprann ou. Koze avè m mwen pou konvenk mwen pou m renmen avè w. Fè sa rapid. E m pa gen tan m pèdi non bòs. Mwen radòt tout moun gen nèg mwen m pa ka gen nèg ki kaka sa. Koze avè m m di w. Ok cheri m renmen w. Ok cheri ou renmen m, m pa fasil konsa koze avè m pou konvenk mwen m di w. Epi m pa ka pèdi tan m ap blayi sèvèl ou la wi. Koze avè m mwen menm pou konvenk mwen pou m renmen avè w. Sa m pral la jodi a mesye. Mwen men antre zam lan. Ki pa antre zam sa? Ki pa antre zam w ap pale m la? Kisa pou m di w? Kòman sa pou di m nan? Cheri, bebe, mwen, mwen. Ki kaka sa ye? Ou pa fout tou gen mennaj? Cheri, bebe, Kòman mwen pou di sa pou di cheri, bebe, mwen renmen w. Cheri, bebe, ou poko konvenk mwen frè. Degaje w met pawòl nan djòl ou pou koze avè m. Sinon m ap blayi sèvèl ou la m di w. Wi, bò isi a mwen. W ap vini ou pa t la. Fè sa rapid. Mwen renmen w anpil. Ou renmen m anpil? E vre? Bon, m ap panse pou ou. Epi tou, pran nimewo telefòn mwen, fè sa rapid. Fè sa rapid. Epi lè w ap koze avè m, fò w aprann di bebe, mon amour, ti bou, chouchou. Ki bagay gwo djò w ap vin regle la? Ok cheri. Men. Mwen, m ap ekri w, m ap rele w. Ki bagay w ap ekri m, w ap ekri m nan? M ap rele w bebe. Oh oh. Anfen la, m poko fini. M poko fini non. Pale, pale toujou pou m wè ki pawòl ou gen nan djakout ou. M renmen w anpil cheri, m ta renmen fè w demaj. Ok, w ap vini. M tande w prale. Ki radòt sa? M ap rele w bebe. Men, mande m maryaj. Fè sa rapid bòs, mande m maryaj. Fè sa rapid. M bay tout moun gen nèg, mwen m ap bay, m pa ka gen nèg. Ki kaka sa, m manke moso? Ou vle marye avè m cheri? M pa mande w maryaj. M di m mande w maryaj, m mande w maryaj. E konsa w konn fout w al mande moun, fout w ajenou. Kounya mande m maryaj. Cheri, ou vle marye avè m? Ay! Yes baby. Sa w gon cho konsa? Non cheri, m bezwen ale. Ou bezwen ale, w a mennaj ou bezwen ale. Ok baby. Kounye a w konn sa w fè, ban m adrès la. Wè, nenpòt lè m rele w, oubyen m pa jwenn ou, m pull up lakay ou. Ban m adrès la. E pa ban m fo adrès. Non, se Bladòl ou non, edifis 4 la, e ladan. Ou wè, si w ta manke ban m fo adrès, ou kite m kwaze avè w, m ap blayi sèvèl ou. Se Bladòl 4 la, depi m rive m toujou kay ou, pa ban m nimewo kay, pa ban m anyen. Nimewo, nan B3 m rete. Nan B3? Wi. Epi tou, ou pa gen kòb sou ou la? Non, m pa gen kòb. Ki radòt sa, w ap vin marye ou pa gen kòb sou ou? M pa gen kòb, m pa t konnen. Ki tenten sa? Men cheri, m pa t konnen, bebe. Sa di maryaj la p ap gen resepsyon ladan l? Antouka, degaje w jwenn lajan pou n al fè lin de myèl la. M pa nan kaka non. Nan ki otèl pou m ale? Ou pa bezwen konnen, w ap met kòb nan pòch ou. Men ok cheri. Epi w wè, m ale a ou menm lè w rive ou pa ta ekri m. Ale wi. Babay. Kòman w ale babay la? Kiyès w ap di w ale a? On ti zanmi w? Ok cheri. E madan marye w m ye. Ok cheri. Epi lè w rive ekri m. Ou pa ekri bebe, mon amour ladan l, m ap pull up sou ou. M ap ekri w cheri. Dakò. Frekan. Ay tout moun gen nèg, mwen m pa fout fèt pou m gen nèg.